popilasyon an, tout telespektatè, oditè k ap pral swiv konferans sa. E anfèt, nou kapab di pèp ayisyen an, nou salye yo tout, fanm kou gason. Alò, jodi an, nou envite laprès, se nan lide pou nou kapab reyaji fas avèk demagoji ke de nèg avèk fanm anndan peyi an kanpe, yo regwoupe yo ansanm pou yo pran tèt peyi a, pou y ap pase imaj peyi Dayiti nan tenten. Alò, nou oblije, avèk akò 17 oktòb, Cité de l'Indépendance pou yon tranzisyon efektiv, ebyen, nou envite laprès jodi an pou nou kapab montre avèk lemonn, nou menm, antanke moun k ap panse peyi, e kisa nou menm nou rezève pou pèp ayisyen. E kisa nou rezève, pa egzanp? E, anfèt, nou kapab di, Akò 17 oktòb se yon estrikti ke nou tout nou konnen ki vize yon chanjman reyèl anndan peyi an, yon akò ki genyen yon ansanm de moun ki ladan l, e se yon ansanm de moun nou kapab kalifye de moun onèt e diy. Moun ki pa te patisipe nan yon seri de deriv anndan peyi Dayiti, ebyen se ansanm de moun sa yo ki regwoupe aprè 17 oktòb e nou jije ki enpòtan e ke ansanm nou kapab e pote yon chanjman pou peyi Dayiti, reyòganize peyi an. Alò se sa lide, depi lè nou kreye akò 17 oktòb. Se pèmèt peyi Dayiti reyòganize, nan sans ke pou chak grenn pitit peyi an kapab viv nòmalman kòmsadwa. E pou dwa yo respekte, pou nou fè respekte konstitisyon ke nou toujou wè yo bafwe anndan peyi an. Alò vwala, e jodi an, si n ap gade e demagoji mesye dam sot fè nan Jamayik, nou kapab di se kòm kwa peyi Dayiti pa gen moun ladan l. E si yon moun vrèman ki se vrè Ayisyen, fòk li wè ke peyi a gon vid ladan l. Gen vid enstitisyonèl, men fòk gen de moun konsekan, moun ki kapab pou pran tèt peyi a, pou nou oryante peyi a nan bòn direksyon. E si nou swiv Doktè Ariel ankò ki sou pouvwa, se yon moun, nou kapab di ke li gen pwoblèm mantal. Nan yon premye tan, li di li te fè demand pou genyen yon fòs etranjè k antre anndan peyi an. Dènyèman, li fè deklarasyon, li di li pa t janm mande sa. Alò, fò nou fè analiz, nou menm antanke jounalis k ap viv anndan peyi an, pou nou oryante pèp lan, pou nou bay pèp la yon liy a swiv e pou yo kapab sòti tèt yo nan sitiyasyon kritik ki gen anndan peyi an. Fòk nou kapab pale yo de tou sa. Paske nou pa kapab tolere yon moun ki gen twoub mantal nan tèt peyi Dayiti. W ap dirije yon pèp, dirije yon nasyon. Hein? Lè nou gade patisipasyon yo ankò nan touye prezidan Jovenel, nou pa ka di ke pou nou konfòtab avèk yon gwoup de moun konsa nan tèt yon peyi. Hein? E jiska prezan, y ap mache, y ap monte, sa pa di yo anyen, men yo santi yo konfòtab paske yo wè pa gen moun, yo wè pa gen moun ki vle kanpe anfas yo. Men nou menm nan akò 17 oktòb, nou di fòk peyi an li reyoryante e fòk Ariel li menm li retire kò l nan tèt peyi an pou l bay posiblite avèk nasyon an pou nou kapab viv. Paske peyi, nasyon an bezwen sa. Ok. Nou mande pou l retire kò l nan tèt, pou Ariel Henry kite tèt peyi an. Men jiska prezan se li k ap dirije l. Èske ki fòm, kòman nou panse ke l kapab kite l? Èske se yon mouvman nou pral fè? Oubyen èske nou kwè ke l ap rete kareman l demisyone pou kont li? E nou sonje te gen yon tweet ke Core Group te fè pou yo gade Ariel nan tèt peyi an. N ap mande ke avèk Core Group lan pou l retire tweet sa. L ap fè yon tweet pou l di ke li retire kò l nan kesyon peyi Dayiti e li menm li pa nan pran desizyon pou peyi an. Ok, ki altènativ n ap gen tou? Ki altènativ nou prezante l tou? Avèk Depatman Deta. Nou gen altènativ nou ki byen chapante deja, kote ki genyen ni prezidan, ni premye minis ladan l, li genyen, anfèt li gen tout dyaspora, li gen tout ansanm peyi an ki regwoupe anndan dokiman ke nou prepare e ki genyen reprezantan anndan chak depatman. Chak depatman yo sanse reprezante pa 3 manm, kote ke nou gen sa ki rele desantralizasyon ki enpòtan e ki fè pati de konstitisyon an. Konstitisyon an mande sa pou ke peyi a li menm desantralize il y a lontan e ke gouvènman ki pase yo pa janm panse avèk sa. Yo sèlman santre tout pouvwa a nan kapital lan. Epi jis pou ke pèp la rete nan soufrans. Nou konprann? Alò, altènativ lan, se sa, se fòk peyi an desantralize, e nou genyen tout reprezantan yo deja, e ki pral okipe pòs yo. Ou konprann? Tout fonksyon anndan peyi an, nou genyen de moun konsekan, de moun ki kapab, ki pou al jere kesyon sa yo. E nou fè pwopozisyon ministeryèl tou, kote ke nou genyen gouvèneman de 13 ministè, epi nou genyen pwopozisyon konsèy de saj ki gen 11 moun ladan l, pou n al dirije peyi a. Nou mande a Core Group pou l fè tweet, menm tweet li te fè l te mete Ariel la, fòk li refè tweet sa pou nou, pou l di l retire Ariel sou pouvwa. E popilasyon an k ap soufri la, se sou do Core Group. Ok. E demand sa, pwopozisyon ke n genyen an, nou fè Core Group jwenn li deja? Non, nou poko fè li rive jwenn Core Group. Men apati jodi a la, nan konferans la, nou fè l ouvètman pou Core Group li menm retire Ariel sou pouvwa, paske se li ki te mete l pa yon tweet, l ap retire l tou pa yon tweet. Èske nou fè de pledwaye o nivo nasyonal kou entènasyonal atravè denstrikti politik, pou m pa di de mouvans politik, èske nou fè de pledwaye avèk akò sa a ke n ap pale de li a la egzakteman? Wi, nou souvan fè de konferans, nou patisipe nan de aktivite nan radyo, e sou Facebook, tou sa. Nou fè de pledwaye. Nou fè de pledwaye avèk estrikti la deja pou nou pèmèt ke peyi a rale yon souf, fòk peyi a sòti nan sa l ye a. Se Core Group ki kenbe l nan sa l ye la. Men n ap mande Core Group pou l retire peyi a pou nou nan sitiyasyon. Avèk menm tweet li te fè a, e pou l te mete Ariel la, l ap fè yon lòt tweet tou pou l retire Ariel, paske tout ansanm de moun sa yo, se de moun ki pa diy pou dirije tèt peyi Dayiti, paske yo se de kriminèl. Se yo menm ki konstwi tout gang nou wè ki gen anndan peyi an. E nou wè y ap touye ti gang a sapat yo, podyab yo menm, e yo pa gen lajan pou yo t al achte zam pou yo fè yon seri de movèz aksyon. Se paske yo jwenn fòs moun sa yo, ebyen, yo kanpe. Wè yo kanpe avèk lapolis pou y ap batay avèk lapolis. Se paske yo genyen moun sa yo kanpe dèyè yo, ki pou di yo pa bezwen pè, pou yo kanpe dan, ebyen fòk yo detwi pèp ayisyen an. Yon tèl akò konsa, èske w estime ke li vrèman charye revandikasyon de la popilasyon ayisyèn? Wi. Li genyen tout ansanm de pwoblèm peyi an e popilasyon an jeneral, tout ansanm de sitiyasyon difisil ke pèp la ap soufri la, enflasyon, e wos pri e kabiran, n ap gade moun yo pa gen posibilite pou y achte gaz, nou konprann? Anpil moun nou wè ki pa pale nan sosyete an la, yo gen machin yo, yo kite l kanpe yon kote. Yo pa ka achte kabiran pou yo mete ladan l. Moun ki genyen dèlko, yo pa ka itilize jeneratris lan paske gaz lan two chè. Èske nou konprann? Se yon vi vrèman difisil ke pèp la ap andire la. Yo rete sou silans yo kòmkwa yo genyen tweet Core Group lan, ebyen ki te mete Ariel, ki fè y ap soufri, ebyen yo pa ka jwenn Core Group pou yo di l retire Ariel sou pouvwa pou yo, ebyen pa vwa nou menm anndan akò 17 oktòb, ebyen pèp la mande pou Core Group.